Hello tout moun, so jodi an la nou pral pale de Google Chrome, ok, donk nou te sanse wè leson sou Microsoft Edge, donk jodi an la se Google Chrome. Rezon ki fè se li nou fè an dezyèm, se paske, alò, nou te swete fè l an premye sèt, men e paske Microsoft Edge a le fè ke l tou vini avèk òdinatè a, li pa t lapèn ankò. Li pa t ap fè sans pou se n al pale de yon navigatè ki pa vini avèk konpitè a depi lè l tou nèf. Depi lè konpitè a vin tou nèf, se Microsoft Edge w ap wè sou li. Ou p ap wè Chrome paske se enstale ou enstale l, pa vre? Donk, premye bagay n ap fè se kòman pou enstale Chrome. Alò la, nou anndan Chrome. Donk, si ke n ap enstale Chrome, se si ke nou poko janm gen Chrome. So, ann pretann ke nou pa gen Chrome menm, ok? Se Edge nou genyen. So, nou pral nan Edge nou la, epi nou prale la, n ap bat pou n antre anndan account nou an ki se Toto a, ok? Epi nou prale la, nan motè de rechèch la n ap tape download Google Chrome, ok? La, w ap wè l ba w ansanm de rezilta sa yo la, e pami rezilta sa yo, w ap wè link website ofisyèl Google la, ok? Download Google Chrome, lè w tape sou li. Epi, w ap wè egzakteman li voye w nan pati kote pou enstale Google Chrome. Donk, si w tape la sou download Chrome, alò sa ke l ap sanse fè, w ap download li sèt. L ap download sa rele yon ti, sa n te ka rele yon ti executable file, sa vle di yon fichye egzekitab. Epi, lè w ouvri l, w fè double klik sou li nan download, li pral chache rès fichye yo pou ou sou yon sèvè de lwen, ok? Nou kapab tape la. Yo di w si l pa fèt otomatik, ou kapab tape la. Ou wè ba w l anlè a, et cetera. So, n ap tape manually, manyèlman. Epi otomatikman, l kòmanse. W ap wè se yon fichye trè leje, kèlke kilobayt li ye, bon. 1 megabayt konsa li ye, ok, nou wè l la. So, lè nou fin telechaje li, l ap ba w yon pwen exe, sa se ekstansyon exe. Sa vle di yon fichye egzekitab. Ou ka tou ouvri l la, tape sou open file, oubyen tou ka ale nan downloads, paske l ap twouve dirèkteman nan folder downloads la la. W ap wè l la. Nou wè li? Sof ke, sa m kapab di, li menm, li pa konplè. Donk, fòk ou fè double klik sou li. Ou fè tout, ou tape sou li 2 fwa. Ok? 1, 2. Epi, sa ke l ap fè, l ap ouvri l pou ou, epi pou l kòmanse telechaje l pou ou. Men m p ap fè l paske l pral pran tan, et cetera. Donk, nou menm, sa n ap fè double klik, epi n ap kite l fè travay la. Ok? L ap fè enstalasyon pou nou. N ap bezwen enstale yon pwogram, n ap kapab swiv e mach a swiv yon enstalasyon, pa vre? Donk, sa, m konnen nou ka fè ti sa. Double klik sou li, fichye sa ke n ap gad la. Ok? Epi bon, n ap bagay, ok? Kounye a la, ann pretann ke n te gentan telechaje l, nou enstale l. So, sa n ap fè kounye a la, n ap fèmen sa, n ap fèmen sa. Epi nou pral antre dirèkteman nan Google Chrome. La ankò, so, nou pral pretann ke la, nou wè la, sa se yon account mwen ki sou li, but nou pral fè sa, nou pral kòmanse fresh la, nou pral start fresh. Sa ke n ap fè, nou prale la, nou pral ajoute yon, n ap pretann ke account lan fresh, nou pral ajoute yon account. So, n ap tape egzakteman nan pati sa la, add another account. Ok? Ok? Kounye a m pral esplike n poukisa ke nou oblije ajoute yon lòt account. M pral fè back la pou nou. Nou gen entèfas sa la ki fresh, li poko janm gen yon account sou li, li clean. Li pa gen okenn favori, et cetera. Donk, men sa k pase la, se ke pou byen sèvi ak Google Chrome, li mande pou gen sa rele yon kont Gmail, paske se yon pwodui Google ke li ye. Ok, donk lè w gen kont Gmail la, l ap senkwonize istorik ou pou ou, bookmark ou, et cetera. Sa vle di ke w oblije genyen sa yo rele yon adrès Gmail. So, nan videyo sa, n ap non sèlman aprann kòman pou n kreye yon Gmail, yon kont Gmail, e an menm tan tou, n ap aprann kòman pou n sekirize kont Gmail la, e dezyèmman, nou pral eksplore Google Chrome tou, ok? Vwala. So, pou nou fè sa, nou pral pretann ke se yon navigatè ki pa ko gen anyen sou li. Donk, se si ke w ap tape sou yon ikon ki la, se vre se pa pwofil k ap parèt, men lè w tape sou li, swa la tou, ok? Y ap di konsa la, ou gen plizyè pwofil la. A la, se kont ki sou li. Ok? La, yo di konsa, men ki pwofil ki aktive. Person 1. Ok? Manage Google account. Ou ka mete otan de kont Gmail. Bon, la, ou gen youn ki pou guest la. Sa di se yon envite. Lè w tape sou guest la, ok, you are browsing as guest. Tankou yon envite. Page you view in this window won't appear in the browser history. Ou kapab itilize navigatè an tankou yon envite tou. Nou sou guest mode la. Si nou vle sot ladan, nou close guest la, n al la. Bon, nou menm sa ke nou vle fè, nou vle ajoute yon nouvo kont. N ap tape sou sa. W ap gade jan kont lan parèt la. Ok, n ap tape sou add. Yo di w ke la, ou wè sa enpòtan. La, imedyatman ke m kreye yon nouvo pwofil, tout sa k la, m p ap wè, m ap wè m gon entèfas clean. Ok, bon, m fèmen l pou nou. Nou pral nan ti ikon sa la, pa la non, la gen rapò avèk kont Google yo. Nou prale la, epi n ap tape sou Add. Wè other profile, w ap tape sou Add. W ap tape sou li, l ap ba w entèfas sa la, o kote n ap ouvri l byen gran la. L ap di konsa, set up your new Chrome profile. Sa di w gen yon nouvo pwofil Chrome. La a, nou gen yon pwofil. Si n redwi sa, sa se yon pwofil ke li ye. Tout entèfas sa se yon pwofil. Anndan pwofil la, m ka gen yon valè kont Gmail ki sou li. But m still anndan menm pwofil sa. Laprèv, si m monte sou sa la, m still anndan yon lòt Gmail, but m toujou nan menm pwofil la. Èske nou konprann? Cela signifie que la, li enpòtan pou nou kapab fè diferans sa. So nou pral la pou nou toujou ouvri menm sa, ok. E vwala. So n ap fè sa, n ap ouvri sa, epi n ap di sign in. La kounye a ou kapab sign in si w te deja gen yon kont Gmail oubyen w ap kreye youn. Men nan ka pa nou an, n ap pretann ke nou pa gen, ok. So nou pa gen kont Gmail la, se kreye nou pral sanse kreye yon kont Gmail. Ok. Donk, pou nou fè sa, se menm jan lè n t ap kreye yon kont Microsoft, etc. Li gen ansanm de, nou kapab rele kòmsi marche à suivre pou nou respekte, ok. So, sa ke nou pral fè, ou pa pral tape sou sign in paske ou poko gen kont Gmail. Alò, si ou gen youn deja, alò, m asime ke ou gen youn, ok. M asime ke ou gen youn, ok. Se sa k fè kanmenm ou nan kou a la. Men ann di ou te just kreye l konsa, ou pa gen de prensip de baz ou pa t konnen. Se sa k fè n ap montre w kòman pou kreye youn nan videyo sa. So, n ap tape sou continue without an account. So, n ap tape sa. Yo di konsa customize, etc. Bon, n ap kite l pa defo, n ap fè done. E, ok. Add a name, so, make Toto, C, CG, Educa. Ok, Toto CG Educa. Epi kisa ankò? Bon, n ap tape sou done la, ok. So, nou gen entèfas sa, n ap wè pa nou an ble, etc. Ou kapab tou customize afè w jan w vle. But, e sa m t ap di nou an. N ap wè kounye a, nou sanse rive nan pati sa la, men nou poko gen okenn kont Gmail sou li. Si n al la, w ap wè di n konsa ke not sign in, ou poko antre nan anyen la. Sa se yon pwofil, sa se pwofil ke nou te ladan anvan an, wè l make Gòdi. Sa se yon pwofil nou fèk kreye, men nou poko mete kont Gmail sou li. Sa ke n ap fè, nou pral ajoute youn. So, sa pou nou fè sa, yo di nou konsa ke synchronize and personalize Chrome across your devices. Yo di turn on synchronize. Pou men pou aktive senkronizasyon, fò w gen yon kont Gmail. Lè w tape sou li, li pral ale dirèkteman nan account Google. Se sou website pou kreye kont Gmail la oubyen pou login sou youn. Ok? So, lè w rive la kounye a la, wè fò yo ba w chwa sa la. Yo di w se konekte a Chrome. W ap mete, si w te deja gen yon kont Gmail, w ap mete credentials yo. Si w pa t gen tou, w ap di créer un compte. Ou chwazi pour moi, ok, pour un homme, pour mon enfant, j'ai une entreprise, m ap pran pou mwen, m ap pran kont pèsonèl, senp. Nou tape sou li. Epi, bon, lè nou sanse rive la, nou pral mete prenon nou an, n ap mete Toto. Ok, epi la, n ap make Toto e CG. Ok, nou pa vle konfli, sa ke m pa mete CG Educa. Ok, ban m cut li la, n ap make Toto CG Educa. Ok, n ap mete li, pa pwoblèm. So, Toto CG Educa. Epi la, yo sijere w youn la. Nou pa pran sa, n ap make Toto nòmalman. Toto CG Educa, Toto CG Educa, Toto CG Educa, a commercial gmail.com. Ok. Epi kounye a la, sa n ap fè, n ap desann la, nou pral chwazi yon modpas. Ok. Nou pral chwazi yon modpas la. Chwazi modpas ou, ka met modpas ou vle, modpas ou konnen k ap bon pou ou a. Ok. Ok. Alò, fòk tou lè de idantik, si yo pa idantik. Paske gen youn se, wala, m ap rantre modpas ke m vle kreye a la. Lè m rive la, m ap konfime modpas, m ap mete menm modpas la ankò. Ok. Epi, m pa bezwen afiche li, m fè suivant. Ok. A note ke se Toto CG Educa a commercial gmail.com ki se sa m te chwazi a. Ok. Kounye a la, nou pral chwazi yon nimewo telefòn. N ap pran nimewo CG Educa a tou pou nou met ladan l, li pa pwoblèm. Ok, n ap pran li la. E Wè la, tout konnen se Ayiti nou ye, sa k fè drapo a parèt, nou pa bezwen met 509 la ankò, se 41 01, nou konn nimewo CG Educa deja, 02 72, ok. 41 01 02 72. Epi adrès email de récupération. Wè la, si toutfwa ke ou ta genyen sa yo rele yon lòt email deja, ann di ou te deja gen yon kont Gmail, yon kont Yahoo, ou ka mete l la altènativ. Li fasiltatif sèt, men li enpòtan. Ok, so sa ke nou pral fè, nou pral sanse mete youn la. Sa n ap pran, n ap mete sa, ok. Li menm li bon sitou si ou ta pèdi modpas Google ou a, ou kapab rekipere l avèk adrès sa. Li ede w anpil, sitou lè pou sekirize kont lan, ok. Ann di la pou rezon pou ou bliye modpas, yon moun ta pirate kont Gmail ou, w ap bezwen plizyè altènativ pou recover account lan. E sa se youn nan altènativ lè w gen yon lòt kont, lè w gen yon lòt email ki ou mete kòm enfòmasyon de plis anndan kont Gmail sa. Ok, donk nou mete sa, Godson Sermo, alò ki se non mwen. Je suis le formateur. Ok, Godson Sermo, a commercial@gmail.com. Epi bon, ka mete yon dat la, ann di n ap mete nou fèt, men ann mete yon dat konsa. Ok. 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 Epi bon, n ap pran òm, si w se fi, w ap pran fi, si w se gason, w ap pran gason, etsetera. Epi la, piske w fin mete ansanm de enfòmasyon sa yo, w ap fè suivant. Ok. Lè w rive nan pati sa, yo ba w règ, tout bagay sa yo, prensip de baz, epi w aksepte. Ok. La, ou ofisyèlman la, genyen yon kont Gmail, ok. Ou genyen l sèt. Ou kapab di yes, ou aktive senkronizasyon pou l tou senkronize tout bagay pou ou di yes. So, kounye a la, ou ofisyèlman genyen, non sèlman ou gen yon pwofil sou navigatè la, la ki se Chrome, men an menm tan tou, ou gen yon kont Gmail ki senkronize avèk pwofil la. Ou pral tou ajoute l la pou ou. Anndan l, w ap gen aksè avèk tout sèvis Google yo. Ok? Okontrè, l ap travay pou ou la. Lè w al tape sou sa, ou pral wè se siy T a ki se Toto. Lè w hover sou li, li make Toto CG Educa. Lè w al la, ou genyen kont Gmail sa la, ki senkronizasyon aktive. Ok? Piske talè a la, nou te sanse mete, nou te mete yon adrès Gmail kòm, de ka rele kòm email altènatif si gen yon pwoblèm, fò n al chache konfime. Nou pral antre nan pwofil sa a, nou pral konfime li la, nou pral nan Gmail pou, wè, m anndan pwofil la men m pa anndan, men kounye a la pou m gen aksè avèk inbox Gmail ke m te mete a, fòmasyon m ki se li m chwazi, donk se li m chwazi la, m al nan Gmail. Ok, epi nou pwale dirèkteman la nan inbox la. Se si ke w ap wè Google te voye yon mesaj di m konsa ke, bon, ok, ok, donk li poko parèt. Ok. Bon, li poko parèt la. N ap kite l travay, ok. Bon, n a eseye verifye ankò. Men sa pou n konnen se ke nou ka toujou al verifye inbox la pou nou jwenn kote yo pale n de sa, ok. M pa vle twò sou sa paske gen de enfòmasyon sansib sou li, ok. E vwala. So, n ap soti nan pwofil la, n ap tounen nan sa n te kreye a. Kounye a, lèske n rive la, nou pral gon bagay nou pral fè la. Nou vle sekirize kont lan plis, ok. Donk, pou nou fè sa, m pral montre nou bagay ki rele two factor authentification. Sa enpòtan anpil. Yon moun gen dwa gen aksè avèk kont Gmail ou, li gen modpas la, li gen adrès la, men lefèt ke gen two factor authentification ki aktive sou li, li mèt te eseye login, y ap mande l pou l verifye sa avèk yon nimewo telefòn ki te deja sou li. So, pou n fè sa, nou pral la, nou pral nan Manage your Google Account, ou tape la. Epi lè w rive la kounye a, nou pral tonbe dirèkteman anndan tout sistèm ki rapò avèk kont Gmail ke nou sot kreye a la. Ok, nou anndan kont Gmail la, nou set up tout bagay. Anndan l kounye a, sa w kapab fè, ou gen enfòmasyon pèsonèl, si w vle ou ka chanje l, ou ka modifye l lè w vle. Ok, se li ou sanse wè la, etsetera. Ok, yon an fransè. Ok, nou mete dat nou fèt, nou mete sa le kowòdone nou, ok. Ok. Ok, nou bay telefòn nou la. Ok. Si w ap gade la, ok. Nou kapab, yo mande w pou wè validasyon rekiz. Lè w tape la, sa m t ap di nou talè a la. Fò n valide l yon fason pou nou ve sa rele verifye a. Donk n ap tape ladan pou nou verifye. Ou wè li? Ban m fè yon ti tounen avè nou la. Pou n kapab wè sa m ap di nou an byen. Paske fò m montre nou byen kòman pou nou kreye yon, anpil fwa m konn wè, nou bliye modpas Gmail nou, sot anlè a la nou tou pèdi kont la. Non, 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 se pa vre. Ou bliye modpas Gmail ou, ou still ka rekipere l depi w gen ansanm de sa ki gentan an plas. Ok? So, sa ke n ap sanse fè la, E sa k fè m ap pran tan avè n nan Gmail la yon fason lè n ap kreye yon kont Gmail pou n pa di bon m te gen yon kont Gmail m oubliye modpas. Se pa grav, sa ka rive w bliye modpas ou. Men gen de seri de enfòmasyon kle k anndan l ou pa ka bliye yo paske yo avè w chak jou. Lè n antre anndan pati enfòmasyon pèsonèl la, nou wè la nou gen enfòmasyon jeneral, nou wè l an gran lèt la, pa vre? Ladan l nou wè, bon sa se si w vle met yon foto, bon, n ap kite sa fakiltatif pou nou. Epi lè w ap met foto w tape la, epi w ap ka chwazi li apati de, konprann, chwazi, ajouter une photo, l ap voye w dirèkteman foto w vle mete la, nou ka chwazi nenpòt la si nou vle, li ban nou yon valè. So n ap chwazi youn, pa vre? So nou pral eseye chwazi la, n ap tann li load, ansanm nou pral chwazi yon bèl ti foto. Ki foto n ap pran? Piske la nou nan peryòd burger week, so n ap pran burger sa, e bon burger sa ye. E esperon ke se yon burger, m wè l sanble yon burger wi. Kòm nou nan peryòd burger week, so n ap pran burger. Esperon sa se yon burger, n ap pran li, ok. Chwazi l la. Epi bon, l ap seleksyone la. Bon, n ap tann li fin load cert. Ok, men gen plizyè kategori, gen ilistrasyon, gen depi lòdinatè, si w ap pran l an lokal. Ok, lè w tape la, ou kapab pran l nan File Explorer, l ap voye dirèkteman nan File Explorer ou, ok. So, li pran ti tan pou l fè ti travay li, so, nou pa twò gen tan pou sa, men nou konnen nou pral la, epi n ap ajoute yon pwofil, ou prale nan depi lòdinatè pou pi vit. W ap enpòte depi lòdinatè, w ap pral ouvri File Explorer ba ou. Wè li, lè w tape sou li la, l ap ouvri File Explorer ba ou. Ok, lè w tape sou li, l ap ouvri File Explorer pou ou. Ok, si w wè l pa ouvè, se paske petèt li ka pran ti tan, men depi w tape la, l ap ouvri File Explorer, ladan l w ap ka chwazi foto ke w bezwen, etsetera. Ok, m ap kite nou, m ap lese nou chwa nou menm nan chwazi foto pwofil ke nou vle met ladan l. Trè fasil. Epi kounye a la nan, e lè n desann la se kowòdone a ki enpòtan, men sa yo, se sa yo ki pral pèmèt ou rekipere Gmail ou si gen pwoblèm, ok. So lè n al la nan premye a, nou wè se kote nou te mete email la, ok. So lè n al la, nou wè li, yo di nou konsa validation requise, fòk nou valide l, sinon yo poko janm rekonèt li, sa k fè talè nou potko resevwa email la, nou potko al chache valide. Men pou fè sa, yo mande w fò w bay modpas sa ke w te kreye kont lan. Pase la se pati sansib li, fò konfime sa. So nou konfime, n ap konfime l la ansanm. Ok, epi nou antre. Epi bon, vwala. Piske nou anndan l kounye a, di konsa ke adresse email de récupération. Wè, di nou sa, di votre adresse email de récupération nous permet de vous contacter si nous détectons une activité inhabituelle. Sa m ap di nou an, si yon moun eseye pirate kont Gmail nou, Paske yon kont email, li pa sèlman Gmail, yon email, etsetera, se yon bagay ki ultra enpòtan, wi. Se li menm ki idantite nou sou entènèt la. Se apati de li menm pou nou kreye whatever sa kont nou ta bezwen kreye a, wi. Donk, si ou pran sa a la lejè, ou ka imajine ou gen dwa gen yon kont la, yon kont an bank an liy, ann di ou te gen yon kont sou yon platfòm tankou Wise, Payoneer. Sa se de se de kont an bank an liy yo ye. Epi se avèk email sa ou te enskri sou li, ou bliye modpas ou pa ka rekipere l akoz de modpas Gmail ou te bliye. Non, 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 mezanmi. W ap pèdi yon pakèt kòb. Ok? Donk sa enpòtan. Donk nou te mete email sa, so sa ke nou vle fè, nou vle konfime li. So n ap fè suivant. Epi lè nou fè sa, li di nou konsa ke valide, li voye yon kòd pou nou la. So pou nou fè sa, nou wè, sa se wè gen de, se menm jan avèk lè nou t ap travay anndan Microsoft Edge. Lè nou nan yon pwofil, li ouvè de window pou nou. Li ouvè yon premye window la ki se pwofil prensipal nou te ye anvan an. Sa se pwofil nou fèk kreye a. Nou pral anndan sa a, nou pral nan inbox eke Gmail sa, ok? So, a note ke lè w la, ou ka ajoute otan de Gmail ke posib. Wè la? Mwen add another account. Ou ka ajoute otan ke posib. Men li still anndan menm pwofil sa, ok? E sa ke m di, yon navigatè se tankou yon mini sistèm. Se tankou lè w anndan navigatè ou nan yon mond plizoumwen apa. E kòmsi se anndan konpitè w te ye, ou gen plizyè account la. Ou wè li, change account set, ou gen plizyè account. Ok? Ou wè sign out. Lè w sign out, ou gen plizyè lòt account ou ka login ladan. Pi devan nou pral aprann sa. Se menm jan an tou lè w anndan yon navigatè. Ok? Yo fè l konsa. Ok? Kounye a la, nou prale nan inbox Gmail sa, nou pral pran kòd sa ke Google sanse voye ban nou pou nou kapab konfime. Ok, une personne, yo di la, une personne a ajouté sa adresse en tant que bla bla bla, ok. Yo di nou sa la, ok. E se si ke yo voye yon lòt pou nou la, code de validation an, se li nou bezwen, nou pral kopye l la, nou wè li. Ok, n ap cancel sa la. N ap seleksyone li, wè, yo di nou la, wè. Godson, Google a reçu une demande lui indique d'utiliser godsonsermon@gmail.com comme adresse email de récupération du compte Google de Toto CG Ducas. M si ke anpil nan nou lè nou t ap kreye kont Gmail la nou pa t fè tout bagay sa yo. Donk, se yon fason montre nou ke li ultra enpòtan. Sa ka rive tou nou potko janm gen okenn kont email, lè nou fèk ap kreye kont Gmail la, lè mande n sa nou pa mete l. Men, n ap genyen pi devan pou nou kreye yon lòt, pou nou gen yon lòt kont email, pou nou mete l youn kapab adrès de rekiperasyon lòt, vice versa. Yon fason, si w pèdi youn, ou pa oblije pèdi lòt. Lòt la sipoze ede w rekipere lòt la. Youn lòt, ok? So, n ap kopye sa, epi n ap fè copy. Answit, nou pwale kounye a la nan dezyèm pwofil la, epi n ap paste sa n te kopye a, epi n ap tape sou valide. Otomatikman, li di nou sa ke adrès email de rekiperasyon valide, ok? Li valide kounye a. Ou fè back. Lè w fè back kounye a la, w ap wè ke li pa mande w sa ankò, ok? Kounye a la, ou gen yon lòt bagay ou pral fè, e n ap fè back la, adrès nou sot nan adrès email. Nou pral pale kounye a de telefòn nan tou ki ap mande w li menm tou fòk li valide. Lè n antre anndan l la, lè n antre anndan l la, konsa, e di nou sa ke non valide, valide mentnan. Ok, fòk ou valide, wè. Wè, vous avez peut-être ajouté des numéros de téléphone non répertoriés ici. Si un numéro que vous avez ajouté à un service Google n'est pas, disons, indiqué ici, accédez au service concerné pour contrôler son utilisation. Donk, sa w ap fè, w ap valide nimewo telefòn sa. W ap valide mentnan. Epi, obtenir un code, w ap tape la. Yo pral voye yon kòd pou mwen kounye a la sou telefòn mwen ke m ap gen pou mwen antre. Ok? Nan kèlke segond, Google ap voye l pou mwen la. Ok, Google apèn voye l pou mwen. E se li m pral antre la. Ok, 848, 848, 56, epi 5. Ok, 848, 56, 5. Ok, epi n ap tape valide. E vwala, yo di m konsa ke la, li valide. Ok, so kounye a la, nimewo telefòn mwen valide. Email de rekiperasyon m nan valide. Si pou rezon pou lòt la m ta bliye modpas mwen, moun ta pirate kont mwen, m ap jwenn posiblite pou m kapab rekipere kont lan. Si moun nan ta pirate kont lan kounye a la, epi li ta retire ni nimewo telefòn nan, epi li ta retire ni adrès de rekiperasyon an, w ap pèdi l. Men kounye a ou gen yon dezyèm bagay ou pral fè kounye a pou sekirize kont lan. Ou pral fè yon bagay ki rele fè sa, jere sa yo rele sekirite a. Nou poko rive nan seksyon sekirite a. Lè w al la, w ap wè voir profil, découvrir comment vos différents profils apparaissent dans des services Google. Ou kapab gade la, w tape voir le profil. Ok, wè, ou gen, pa bliye lè w gen yon kont Gmail, ou gen aksè a plizyè bagay. Nou pral montre nou sa la. Ann tape sou plizyè tab. A note videyo sa tou l ap long, menm jan avèk sou Microsoft Edge la, paske n ap dedye yon videyo pou chak, Chrome, Edge, Firefox. Ou menm, w ap gen pou pran le tan pou swiv videyo a, lè w rive yon kote ou fè yon poz, apre w kontinye ankò, ok? So, nou pral nan pati sa la, n ap gade ke nou gen, nou sa se Gmail nou an, sèt, men lè w al la nan ti sa la, sa se yon meni ke l ye. Li make Google Map, men li gen plizyè bagay ki ladan l. Lè w tape ladan l, li ba w tout ansanm de sèvis Google yo. Ok, nou wè li gen plis toujou wi, men li ba w sa yo toujou. Ok, wè, lè sa fè l ap di konsa, more from Google. Ou gen aksè avèk Drive, ou wè la li ba w 15 giga gratwi. Donk, si nou ale ladan l, w ap wè ke w gen Drive la ki sanse vyèj, poko gen anyen ladan l. Epi lè w antre anndan li, e w ap wè ke la ou sanse genyen anviwon la 15 gigabay ki lib. Yo di konsa ke un emplacement centralisé pour tous vos fichiers. Ok? Donk, se sa. W ap wè ke la, li di konsa ke 0 octet stock utilisé sur 15 giga. Ok? Nou wè l la? Epi, bon, apre, tout bagay senkwonize, sa y ap di w la. Ok? Epi, sa ki enpòtan ankò, sa se Drive, ou kapab stoke otan de done ke posib. Ou kapab stoke otan de done ke posib la jiska, wi, bon, 15 gigabay espas cloud. Sa vle di ke ou kapab mete foto, dokiman enpòtan, videyo, tout bagay sa yo ou gen yo gratwi la sou Google Drive ou la. Ok? Jiskaske l full. Si l full ou bezwen plis, ou kapab tape sou acheter stockage. Lè w tape ladan li, sa se la la l ap fasilitatif pou ou. Pi devan nou konnen nou pral pale de modil kòman pou itilize kat ou, paske ou konnen ou pral benefisye yon kat. W ap trè fasilman ka ale nan seksyon sa si w bezwen plis stokaj pou achte otan de stokaj ki posib. Donk si w bezwen plis espas, ou bezwen 200 giga, 2 tera, eksetera. Ok? Donk sa te pou sa, se te pou Drive. E si n ale toujou la pou ansanm de lòt sèvis toujou la, ok? Men n ap gad la, nou gon valè, donk m ap lese nou eksplore sa ansanm pou nou kapab bagay. Men la, n ap gade nou gen inbox Gmail nou la tou. Jan m di nou sa, nou sot kreye yon kont Google. Sa m vle nou note a. Nou sot kreye yon kont Google ki se presizeman yon account li ba w yon adrès Gmail, se sa diferans sa m vle fè nou wè la. W ap wè anpil fwa n ap pale m di kreye kont Gmail, men an reyalite se pa yon kont Gmail nou sot kreye vre non. Nou sot kreye yon kont Google, men nan kont Google sa nou gen yon valè de sèvis ke nou benefisye. Pami yo, se Gmail la. W ap gade la a, Gmail la fè pati de youn nan sèvis ke Google ba w. Ou wè l la, Gmail, lè n tape sou li, li voye n dirèkteman nan inbox Gmail nou. Ok? So, lè w antre ladan li, e w ap sanse wè lè w resevwa sa menm jan lè l ap voye link envitasyon pou w antre nan klas la, pa vre? Donk, se sa an kèlke sòt, ok? Donk, pa bliye ke Gmail la, se yon sèvis anndan kont Google ke w kreye a. Men sa pa vle di pou otan lè w kreye yon kont Gmail, yon kont Google, se inikman Gmail la w kreye. Non, Gmail la se jis yon adrès, ok? Adrès, wè. Google, li va, et cetera. Donk, sa se sa. Lè w ale, w al la, w al nan enstriksyon, deskripsyon, tout bagay. Donk, m ap lese nou eksplore sa ansanm. So, n ap tounen toujou la. Lè n rive la, n ap gade, nou gen ansanm de bagay sa yo, ok, nou kapab eksplore ansanm, mo de pas, ou kapab chanje mo de pas ou la, ok, ou kapab chanje mo de pas ou, et cetera. Donk, yo mande w pou antre mo, depi w ap antre nan kesyon mo de pas, yo mande w mo de pas ou pou antre l ankò, pou konfime se ou. Epi, ou kapab fè otan de choz, ou kapab chanje lang e kont Google ou a, sa la li an franse, ou ka mete l an angle, et cetera. E koulè, tout sa. Ou gen yon ansanm de bagay ou kapab fè la, ok? Men kote ki pi enpòtan an la, lè w al nan kesyon done konfidansyalite tou. E sa yo, se swa w fè de bagay avanse la. Ou kapab toujou, w ap gade la, yon sa paramèt de istorik, ok? Activé sur le web et les applications. Ou l aktive. Historique de position. Ou gen dwa di ou pa vle pou moun konn kote w ye, ou pa vle Google twò konn ak tout detay de istorik pozisyon w, istorik YouTube ou tou, ou toujou kite l aktive, et cetera. Bon, nou pral kote ki enpòtan, se sekirite. Se la ki enpòtan. Se la ki pral jistifye ke si tout fwa ke la yon moun ta eseye antre sou afè w, kouman w pral fè ou menm pou jere sa. So, n ap desann la, gon pati ki make la, wè li. Méthode pour vérifier votre identité. Numéro de téléphone, et cetera, et cetera. Kounya la, w ap wè yo di konsa kote make, yo di konsa ke, m pral montre nou la. Facteur de authentification. Yo di konsa, application sécurisée, et cetera, et cetera. Ok, ok, ok. So, nou pral pi lwen la. Si nou rive la, yo di konsa, méthode pour vérifier votre identité. Ces informations peuvent vous permettre de vérifier votre identité au moment de la connexion ou de vous contacter en cas d'activité suspecte. Ou bay nimewo telefòn nan, ou bay sa yo. But, la, kounya, se sa ki enpòtan. Yo di konsa ke connexion à Google. Mot de passe la, ok. Utilisez votre téléphone pour vous connecter. La, si ou gen telefòn ou, fèk kreye kont Gmail ou vle mete l sou li. Lè w ap login sou lòt òdinatè, ou gen dwa itilize telefòn nan kòm yon fason pou idantifye w. W ap wè gen yon notifikasyon k ap monte nan ba de notifikasyon telefòn ou an, k ap di w èske w valide tèl koneksyon. Ou kapab fè l tou, validasyon an 2 etap. Wè l la, e se la nou pral fè l. N ap tape sou li la a. Epi yo di konsa, protéger votre compte avec la validation en deux étapes. E se li menm ki pral pwoteje si yon moun ta eseye pirate kont Google ou, lè li antre modpas ou a ke l te vòlè a, men li fin fini pa ka antre vre paske gon kòd y ap voye pou ou pa SMS, si l pa jwenn kòd sa, li p ap ka antre. Ok? Yo di konsa, protéger votre compte, empêcher les pirates informatiques d'accéder à votre compte avec un niveau de sécurité supplémentaire. Lorsque vous vous connectez, La validation en deux étapes contribue à assurer la confidentialité et la sécurité de vos informations personnelles. Ok, donk, sa n ap fè, n ap fè kòmanse. Epi nou pral chwazi nimewo telefòn ki nou te mete sou la kòm deux facteurs authentification. Ok? So, lè nou te seleksyone, se si ke pral mande modpas ankò. Y ap toujou mande modpas. Depi w rive nan pati sansib sa yo, y ap mande w modpas. Ok? So, n ap antre li. Epi bon, lè nou rive la, y ap di nou konsa ke la, e mete moun nimewo telefòn nan, et cetera. Nou menm, nou kab chwazi mete. Pa bliye ke yon nimewo telefòn mete kòm nimewo telefòn kontak, anpil fwa, e pa li oblije mete kòm deux facteurs authentification. Men pa de fwa, pou tou pran l pou pase se li tou sou pwofil la. E sa e fè la. Ok, so n ap di si nou vle pou nou fè sa pa SMS. Ou te ka chwazi apèl telefonik tou, men asire w ke se an angle yo pral pale anpil fwa. So sa ke n ap fè, nou pral sanse chwazi SMS la, epi n di, ann wè la, afficher plus d'options, pa lapèn, n ap just fè suivant. Ok. Epi nou prale la, epi yo di nou sa ke saisis le code. Yo fèk voye yon kòd pou nou la. Mwen resevwa kòd la. Ankò, epi m pral mete l la. Ok. Ok. Epi vwala, m di suivant. Cela fonctionne, ok. Activer la validation en deux étapes. Vwala, di aktive, ou aktive l la. E vwala. Kounya la, a chak fwa m ta eseye rantre sou Gmail mwen la, depi m pa ta genyen, m pral montre nou sa la talè la. Ann di ke m ta monte sou pwofil Toto a la anndan Microsoft Edge. Nou pral nou kote nou pral fè eksperyans lan la. Ok. Sa k fè m pran tan konsa avè n nan Gmail la, e paske m gentan konnen gon pakèt bagay nou gentan aprann deja nan Microsoft Edge. E Microsoft Edge avèk Chrome trè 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 idantik. Paske Microsoft Edge kopye yon pakèt bagay nan men Google Chrome. Ok, se sa k fè m pran plis pase tan m nan Gmail la. Se yon videyo ki riske dire, m te kapab di, yon 40 minit konsa oubyen 45 minit. Men majorite w ap wè se plis sou Google la m fokis paske gon pakèt bagay nou te gentan aprann deja kijan pou itilize yon navigatè e se menm yo menm nan ki aplikab tou pou Google Chrome. Vin ajoute le fè ke Microsoft Edge kopye yon pakèt bagay de Google, ok? Gon pakèt bagay se pase nou pral pase sou yo. Nou trè fokis nan Google. Paske fòk nou aprann sekirize kont Google nou paske m swiv sa anpil nan nou. Depi nou chanje telefòn, nou tou chanje kont Gmail paske nou toujou bliye modpas e nou pa menm konn kòman pou nou rekipere l menm. Ok? So, sa ke n ap fè la, ann di ke nou pral monte sou Gmail nou apati de Microsoft Edge. So, nou prale la, Gmail. Epi, nou pral voye nou la, epi nou ta di n ap antre sou li la. Nou ka menm tape sou koneksyon la, n ap tape sou koneksyon pou pi vit. Epi la, lè l ban nou, lè l ban nou, m te kapab di, posiblite pou nou fè sa, nou pral antre Toto CG Educa, Toto CG Educa, a commercial gmail.com. Ok. Toto CG Educa a commercial gmail.com. Epi nou fè suivant. Yo pral mande w modpas la kounya la. W ap wè lè m fin rantre modpas la, ann sipoze se yon pirat ki konnen Gmail, li konn adrès la, epi li konn modpas la, al antre modpas li la, byen chèlbè. Ok. Antre adrès, antre modpas li la byen chèlbè. Epi la, li ranje kò l pou l antre. Li panse li fin bon. Ok. Ou pral wè kisa Google li menm li pral fè. Ok, l ap pran ti tan, ok. Google di konsa la, valide an 2 etap. Ok. A note ke Microsoft Edge ba w posiblite si w vle save modpas la. M p ap save li, m pral bon poukisa pou n pa janm fè sa. Ok, sa ke n ap fè nou menm, nou prale fè sa yo rele verifikasyon telefòn nou pou nou eseye ba voye modpas la, e dizon kòd la pou nou. Wi, efektivman, Google voye yon kòd pou mwen, e se kòd sa m pral antre la ki pou valide koneksyon m, ki pou konnen si se mwen vre. Ok? E vwala. La, pirat la la monchè, si pirat la pa gen aksè avèk telefòn ou pou l jwenn SMS sa, li p ap ka antre nan kont lan. E vwala, nou sanse nòmal la, nou ofisyèlman nan kont Gmail nou la. Ok, n ap gad la, nou toujou konekte avèk Toto sou yon lòt navigatè. E Google verifye ke se nou menm. Èske nou konprann? So, n ap fèmen Microsoft Edge. N ap tounen nan sa. Piske nou fin aktive otantifikasyon a 2 etap kounye a la, nou kapab di, bon, account nou la, plizoumwen safe. Men fò nou konnen, mezi de sekirite nimewo 1 an, se ou menm li ye. Se ou ki pou pwoteje tèt ou depi anlè, pou pa oblije rive nan etap sa, ok? Donk, fò m te di nou sa tou. Ok? So, sa ke nou pral sanse fè kounye a la, nou pral, piske nou fin kreye kont Gmail nou, nou sanse fin, nou kapab di, sekirize l tout bagay. M ap lese nou le chwa kounye a la, nou pral nan kesyon pèman, si n ap mete yon kat kredi sou kont Gmail nou, eksetera. Donk, sa yo se de bagay, se o chwa yo, sa pa lòd de ki aktivite n ap fè sou li, ok? Men m fè lese sa avè nou la pou Gmail. So, kounye a nou pral eksplore navigatè la la. Lè n ap gade la nou anndan Google, anndan Google Chrome, nou sanse genyen menm, bon, m toujou kite sa ouvri pou nou, m oblije toujou kite l ouvri pou m kapab fè konparezon avè nou. Nou ap gade menm sa ke n gen la yo, kote ou ka jwe dèfwa vre ou still gen yo la tou, nan anndan Google Chrome. Ok? Ann di ke m ta bezwen mete yon favori nan pati sa la. Mwen add sa rele shortcut la. M tape l la. Epi m ap mete youn la ki se pa egzanp, Facebook. Ok. E bon, ok, nou pral fè bagay la de manyè intangible. So, n ap make beng. Epi la, beng.com. Epi nou save. Donk nou gen Bing la. Si n tape sou Bing, l ap ouvri motè de rechèch Bing nan pou mwen. Ok. Vwala. Nou pral mete yon lòt favori ankò. Nou pral monte sou nenpòt website la. Ann tape pa egzanp, voiture toujou. Voiture de luxe. De luxe. Mete voiture, men pa lapenn. M al korije anyen. M chwazi nenpòt sa sijere m nan. Epi m di m ap chache yon website la, m jwenn sex.fr. Epi lè m fin antre anndan URL la, m di, monchè, sa yon website m al ladan souvan. So m pral kopye li la, m al la m kopye l. Konsa. Konsa la. M konnen m pral sou pati sa anpil. M fè copy. E m al la, m ajoute l tou nan shortcut. M al la, m mete non an la, m wè l rele six.fr. M make la 6FR, m ka ba l nenpòt non ke m vle, 6, 6FR. E m al la, m paste URL la, e m fè save. Donk la, ou kapab mete otan de shortcut ke w vle, ok? Donk se te pou shortcut. M pa t montre nou fè l la nan Microsoft Edge, men nou tou wè kòman pou nou fè l. Se menm, wè, menm bagay la, ou mete non an, ou mete URL la, epi ajoute, ok? Donk, m tou montre nou fè l la nan Chrome. Se menm repetisyon, ok? Kounye a la ankò, ann pale kounye a la de kesyon favori. La ankò, w ap gade lè m fin tape la, m anndan sa la, m gen posiblite ankò, si m ta renmen ajoute, wè ti etwal sa, si m tape konsa, m tou ajoute l nan favori m. Si m al nan tab, m tou wè l la. Èske nou wè l? Se menm ti egzèsis yo, menm sa nou te sanse fè lè n t ap travay sou Microsoft Edge la, ok? Se sa k fè m p ap twò nan detay sa yo. Nou wè li? Kounye a nou, kote nou prale kounye a la, m te ka panse ke un petit peu diferan. Pa vrèman, non. Si n al gad la ankò, se toujou menm bagay. Depi w konn itilize yon navigatè, l fasil pou itilize lòt yo. Nou wè se prèske menm entèfas yo. Lè n al la ankò, bookmarks, ok, ou gen history ankò, ou kapab retire, wè, w al la nan history, ou kapab delete history, etc. Lè w ale, pa egzanp, la nan, pa egzanp, la nan settings, se la k pi enterese n nan moman an, ok, nou kapab fè yon ansanm de bagay la. Ou ale nan, pa egzanp, nan aparans, ou ka chanje aparans navigatè w, ok. Ou kapab tou jere sa k rele autofill la tou. Bon, la, ban m eksplike nou rezon k fè m ap konseye nou pou n pa nan chanje. Ou wè l make la password manager. M viktim de sa deja, donk se konsèy ke m ap ban nou. Non, li o chwa, nou kapab fè l, nou kapab pa fè l. Pa janm save mo, pa janm fè yon navigatè konfyans pou save modpas ou sou li. Poukisa? Ann di ou ta enstale yon pwogram ki gon malware ladan l, k ap pirate, k ap sanse, te ka di, espyone òdinatè w, k ap fouye tout, k ap vòlè tout fichye, tout done ki anndan òdinatè w, enben l ap vòlè tou de menm done ki andedan navigatè a tou. E pami done sa yo, l ap vòlè modpas kote se pou tan, tan, tan kantite website. Ok? Pa janm save mo, menm si Google ta sigjere w pou save modpas, pa fè l. Paske si le jou yo ta pirate òdinatè w, menm lè yo pa ta pirate Google la, men depi le fèt ke y ap antre anndan òdinatè a, y ap gen aksè avèk tout ansanm de modpas sa yo. E anpil fwa, lè w pou gen aksè pou wè modpas la anndan navigatè a, yo pa menm mande w modpas Gmail. Ou konn sa yo mande w? Yo mande w pin òdinatè w oubyen modpas òdinatè. Depi w antre l, l afiche modpas la ba w. Ou kapab imajine kounye a la, pirat sa ki gen aksè avèk òdinatè a, konn modpas òdinatè a, epi kounye a lè l antre anndan lis tout website ki save anndan navigatè avèk tout modpas, li pran tout modpas sa yo, ou konn sa k pral pase kounye a la? Li pral gen aksè avèk tout website sa yo pou ap pèdi aksè a yo, gen se kont an bank yo, etc. Pa janm save modpas ou anndan navigatè. De menm tou pou metòd de pèman an tou, pa janm fè sa. Ok? Search engine nan tou, la ankò ou kapab chwazi ki search engine ou vle. Ou kapab chwazi Google, Yahoo, Bing, etc. Menm bagay yo. Ok? M ap kite nou jwe avèk sa. Nou gen ankò la, ou kapab clean e reset navigatè tou pou voye l o nivo factory. Ok, ou gen langaj, ou ka chanje lang nan tou. Ok. Nou pral ankò la nan kesyon de, ann gad la, accessibility. Ok. Nou go kote m di, ok, privacy and security. La ankò, e la m panse m te ka fè yon ti pale avè nou. Clear browser data, nou te pale de sa deja, lè n al ladan li, ou kapab clear tout done navigatè, etc. Ok, se yon ansanm de bagay ke nou sanse wè, sof ke w ap wè entèfas la yon ti jan diferan jan l pozisyone, se menm bi yo. So, m te vle eksplore nan montre nou ke Google Chrome avèk Edge trè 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 similè. E n al ankò la nan ekstansyon. Ekstansyon sa ke m pa pale de li pou le moman, se yon bagay n ap kite apa pou n pale de ekstansyon, lè n ap enstale ekstansyon ni sou Firefox, ni sou Edge, ni sou Chrome, ok? Donk, se sa. Donk, nou kapab di la, sistèm Chrome nan avèk Edge la trè, trè, trè similè. Okontrè, si m ladan la, e sa n ap gade la, n antre anndan settings, wè, se menm bagay yo ki devan nou, ok? Èske nou wè li? Se menm bagay yo ki devan nou la. So, m ap lese nou eksplore ansanm pou nou kapab e sanse fè. Men w ap wè m trè fokis anpil sou Gmail paske Gmail la se kò, se matris e Google, lè w ap, alò, dizon, adrès Gmail ou se matris tout sa w ap fè sou Google, ou oblije genyen l, ou oblije gen yon kont Google. Sekirize kont Google ou tou enpòtan, se sa k fè fò m te trè fokis sou li. Montre nou kijan pou nou byen kreye yon kont Google de manyè trè sekirize. Fò m te fokis sou li anpil, anpil. Ok? Itilizasyon navigatè a li menm li trè sanble avèk sa e Microsoft Edge la. So m ap lese nou le tan nou menm pou nou jwe avè li. Ok? Donk, se te sanse sa, e n ap kanpe la nan videyo sa. Sa ke nou vle note se ke kont Gmail nou sipoze, kont Google nou sipoze toujou, toujou sekirize, e swiv etap sa yo pou nou gen yon vrè kont Google. Ok guys, so nou panse ke n ap wè yon pwochèn fwa. Donk, ciao.